kesyon. Ak kiyès w ap travay? Oh, m travay avè w, bòs la. Bay valiz la! Wow, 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 wow. Gad on bòs. Sa k gen la, tchou? Sa k gen la, big gason? Sa k gen la, di non, sa k cho, sa k cho? Sa k ap fèt? Sa k tonbe menm? Kouman w konnen? M pa gen kontwòl, depi lè m sot lakay ou a, m pa gen kontwòl non menm. Sa k pase menm? Sa k pase menm, m pa gen kontwòl ou menm, apa. Sa k pase? Konnen zanmi m. Sa k tonbe, sa k tonbe? Ah monchè, nèg la, ou konn zanmi nan pa lage m ni yon may patnè, m tache kò, ni yon may misye pa lage m menm. Pale m de misye. Patnè, di m ki desizyon w ap fè misye. Desizyon monchè, semèn nan pa pase m pa pou m pa retounen pran dyaman an monchè. Paske, ban m di w pase mwen menm m pa konnen. Ale non Brize. Ou konn poukisa n reyini jodi an, pa vre? M pa konnen non chèf mwen, w ap di m pou m konnen. Yo, ou konn derespektan Alouka fè avanyè a wi, li pa lòt moun ki Alouka non. Pase m gen foto misye. Miguel di m konsa, se yon nèg ki gen koulè nan tèt li. M gen foto misye sou telefòn mwen, bòs mwen ban m foto misye. Penga se Alouka avèk nèg yo rele Flaco Boy la non ki maltrete Miguel konsa lòt bò a non menn. Pase manchèt tout anba kou Miguel, rale zam met tout bò tèt Miguel ap maltrete Miguel. Nga se Flaco Boy avèk Alouka. Si l di w nèg ki gen koulè nan tèt li Alouka monchè. Kot sa w pa ka konnen an bòs la? M pral rele yon jwè la pou m mete ansanm avè w paske m konnen w ap ban m sa sou de ti chèz. Depi w konnen w ap jwenn jwè a, rele yon jwè met avè m. Lè jwè a vini m ap di w sa w M al lave lè a. Jan m gwòs Alouka sa tout Flaco Boy sa. Gade w wè l. Yon sèl bagay depi m kwaze avè yo lave m ap lave lè a sou yo ase w wè l. A sa. Yo mwen m pa gen paspouki pou pèsòn, m toujou di w sa. Eh m konnen w pa gen paspouki pou pèsòn. Ou wè dyab? E bay ou wè, pa gen nèg ki dyab pase m. Ya, ya. Bon sa m vle di w la, e poutèt sa gen anpil de seri de bagay m ap fè, ou wè ti nèg mwen an? Malgre li gentan pran yo. Men m pa vle kite misye. M wè w poze w, men m wè w poze w, ou pa vle fè aksyon menn. Mwen, e sou sa m kanpe baz. Ti krik. Fòk ou poze tou. E met la baz. Ou fè ka reflechi. Wè, pou lajan m, nèg yo pa ka pran lajan m. Ni yo pa ka pran dyaman. Dyaman deja pou mwen. Li pou mwen, pou mwen nèt. Esansyèl la se elimine nèg yo Alouka. E ou konn kiyès m bezwen? Paske lavi pitit ou, lavi madanm ou, lavi w an danje men. Ou konn kiyès m bezwen? Sa ap rele pou. Black. E misye. Patnè, di m ki desizyon w ap fè misye. Desizyon monchè, semèn nan pa pase m pa pou m pa retounen pran dyaman an monchè. Paske, ban m di w pase mwen menm m pa konnen. Misye fè m konfyans anpil. Mwen konnen w jere m plis. Wè sa m di w la, w jere m plis menn. Ou wè ti bagay sa yon ti jwèt Wè sa m di w la? Misye gen anpil kòb wi men misye pa byen sèvi avè m. E big patnè m li pa byen sèvi ansanm avè m monchè. E mwen wè w ap jere m plis monchè, di m non. Di m ki desizyon w ap fè pou w ka pran. Rekipere dyaman an menn. M di w sa deja, semèn nan pap pase non menn. Ou kwè sa w di a? A bon m di w monchè. Ebyen mwen menm, ebyen mwen menm m avè w papa. 100%. Mwen konnen mwen menm tou blo misye. M avè misye kòmsi m pa avè l. Ou konnen se avè w menm sèlman mwen menm. E pa kite la, ou konnen, konn kò misye. Oh, kiyès k ap rele m la? Dat lè 10 la pa ban m bri. Alo bòs mwen. Ya m poze wi. Oh dat m pa tande w menn. Yo m gen bezwen w nan baz wi. E vre? Non m pa nan menm baz la ankò m chanje. Se te de Black la. Black. Avèk Barbara ki te kidnape madanm mwen. Yon lè yo te pran tout bagay ki sou li. Malgre se pou mwen, li deja pa m. Li vin jwenn mwen ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Men, m sipoze fè misye peye sa men. De moun sa yo fòk mwen elimine yo grenn pa grenn. N ap jwenn yo wi. Ou konprann sa m vle di w? N ap jwenn yo kanmenm wi. Epi poutèt sa m ap mache. Si w fou wè. Dantan lontan, m pa t janm mache la san bezwen. Men kounye a. M pa bezwen m ap mache. Ou konprann? Ou wè kòman m mache depi m te pran. Ou konprann? Petèt yon jou n a kwaze avè yo. N ap kwaze yo kanmenm. Pa jwe non. Pa jwe non. E p ap gen chans pou yo non. P ap gen chans pou yo menm. Wi non. E vre? Ki bò w ye menm? Ou chanje lokal ou pa di m sa. An nan dezyèm lokal la w ye? Baz menn. Mph. Ok. M ap tann ou kounya. Rive sou mwen tande. Ok baz. Ya. Sa yon derespektan li ye wi man. Sa e derespektan. Gon lòt k ap vin jwenn nou la. Shit! Epi manzè rele m gen bwas wi m pa ka rete non. Ou jere m plis menn. Ou wè ti bagay sa yon ti jwèt. Wè sa m di w la? Misye gen anpil kòb wi men misye pa byen sèvi avè m e big patnè m li pa byen sèvi ansanm avè m monchè. E m wè w ap jere m plis monchè di m non. Di m ki desizyon w ap fè pou w ka pran rekipere dyaman an. Ou kwè sa w di a? A bon m di w monchè. Ebyen mwen menm, ebyen mwen menm m avè w papa. 100%. Mwen konnen mwen menm tou blo misye. M avè misye kòmsi m pa avè l. Ou konnen sa avè ou menm sèlman mwen menm. E pa kite la. Ou konnen konn kòman misye ye menm. Ou sonje lè w t al lakay la. Misye ka fè tèt mwen nan kèl moman papa. Ou sonje lè w t al lakay la. M di w jounèlman w trayi m. Ou p ap viv, m gen pou m pete 2 je nan tèt ou. Non monchè m p ap trayi w. Si m trayi e patnè m nan m ap trayi. K ap bon bay tchou. M ta swete sa, non. Ay gran nèg w ap jere sèlman. Non monchè, ou konnen. Ou sèvant ou. M p ap sèlman rete non, m p ap rete non menn. Ou konnen sa m te bezwen konn de desizyon, enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen anyen pou mwen la jodi a. Sonje mo a. Pa gen danje. Pa gen anyen pou mwen jodi a? Men si l pa gen anyen, m konnen. P ap gen pwoblèm non. M ap rele w. Respè. Ok. Ou wè, m ap jwe pi byen toujou dekwa ke sa se aloka m gen. Lè m kwaze a misye, ni li menm yo bay pou Blako Boy la. E sote m ap sote yo grenn pa grenn. Sote! M pral fè yo konnen kiyès ki Don Black. E fò m mete yon grad Don Black. Ah, konnen. Misye ap rive, ban m di nou. Jessica mete w aktif. M konnen w gentan sou men w Pa okipe w. Wè kanta sa yo bay pou Flako boy m tande l gon Flako boy avè l la. Matirize misye. Chèf, gade bòs la, nenpòt sa w di m fè e li m prè pou m fè. M tande yo di Alouka gen sou li. Misye ka pa pran nan zam. Li ka pa pran nan bal. Men, kanta de kout pwen kout pye a maltrete misye. Pa gen pwoblèm bòs la. Kwaze pou nou pa kwaze l chèf la. Depi nou kwaze mesye sa yo a. Nèg sa yo maltrete Miguel twòp. Nèg sa yo pase manchèt tout anba kou Miguel. Lave n ap lave lè a sou Alouka. Mache depi m devan. Ah wè. Sa sonje n ap kwaze avè yo? N ap kwaze kanmenm. Pa jwe non. Pa jwe non. E pap gen chans pou yo non. Pap gen chans pou yo menm. E bon sa ou konnen sak pase m nan la, nèg yo tèlman maltrete m, la ou konnen kòman m pral fè sa, ou konprann, ya pase sak pase a la, se dan di l ye, m manke mouri. Bon sa sa k ap fèt? Oh Jackie. Jackie afè pa m. M ka rantre zam mwen, ou konnen mwen menm toujou sou gachèt m pa mal pou plezi non. Ou konnen depi e nan baz ou ye la ou pa sipoze sou gachèt. Di m non sa k gen pou mwen la, ou konnen mwen m pa tèlman rete deyò menn. Ban m di w non. M gon sòlda m la m te voye nan misyon. Nèg yo fon derespektan avè l. Yo matirize nèg la. Misye fè 2 jou deyò m pa wè misye. Lè misye vini, li esplike m moun ki te pran l lan, se moun malarichès la ki te pran l. Sa w vle fè a nèg sa a menm? Yo, m p ap ba w manti. Jodi a nenpòt jan sa ye, m rele w la paske m konnen ou bon sou sa. Epi tou, pou jwenn misye, m tande misye gen yon patizan l ki rele Flako. Flako boy. Kou rive sou misye w ap wè l. Men depi e Flako boy, depi e boy li ye n ap bwè l nan sòs pwa nou wi. Gade, matirize misye. Kanta pou Alouka, misye pa pran nan katouch non. Ha, sa e jwèt yo ye. Men kanta pou kout pwen kout pye a, fè misye bliye kiyès li ye. W ap fè erè wi piti, e pa misye ap jete chajè l li menm. Gade non Miguel. A pou Alouka l ye freo. Ou son viktim. Ou poko ap pral nan misyon non. Bon sa, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si mesye patizan m yo, nou konn kòman, nou konn kòman l ye. Gade non, ou poko konn foto moun nan non. Ou mèt voye l ban m sou telefòn mwen epi m ap jere tout bagay. Paske m sipoze bay kòman nèg yo, fòm nèg yo. Ou konprann? Paske nèg yo, gen youn ladan yo ki prèske pa manje menm. Li tèlman piti, misye piti. M voye l pou ou wi. Ti chèf misye ye. Ebyen sa k genyen menm? M wè tèt misye jòn wi. N ap deplase bòs la. Ya e misye sa menm, e misye. N ap brile l, n ap met dife sou li. Jan ki sa w konnen n ye la, gade, yon sèl priyè li, yon sèl mo a. Depi n kwaze avèk Flako Boy epi Alouka, rèd rèd kout chyen makak, bal li ye, tande frè m. Ou konnen m pa bezwen anpil moun nan misyon. Ban m yon grenn sòlda w konnen k ka ban m sa sou de chen, sa m bezwen. Pou fè kouvèti sou mwen lè m ap ateri. Ban m di w, m ba w de sòlda. À vos ordres. Ale chèf. Sèlman chanje mo. Sèl pawòl li ye. Konn sa deja. Pa gen pwoblèm non. Mesye, nou pa wè nou jèn, mesye, sa ki mesye? Ey, mesye, oh, kòman sa, mesye? Ou pa konn moun sa? Ki bagay n ap fè la, mesye? Ou pa konn moun sa? Kiyès? Moun sa ou pa konnen? Ou pa konnen? Sa, men sa e pitit mwen, mesye. Ki bagay n ap fè la, mesye? Oh! Anmwe! Mesye. Nan fouye a nou pa la misye. La menm nou pa la misye. Sa fè n ap fizye, n ap tiye misye. Fòk misye ba nou tout enfòmasyon nou Mesye, mesye. Mesye, mesye ki bò m ye la mesye? Nan forè a ou ye. Oh mesye! Mesye ki bò m ye la mesye? Nan forè a ou ye. Mesye! Ki bò nou pral avè m la mesye? Mesye pa jwe non mesye. Ki bò? Ki bò m ye la mesye? Bon bòs, m ap rele. M ap rele bòs la. Mesye, chalè ap toufe m wi mesye. Chalè? Ou bezwen yon ti van? Mesye, piga nou tchwe m non mesye. Alo bòs mwen. Misye nan men nou la deja wi, nan forè a wi. Misye nan men nou nan baz la deja wi. Pa gen pwoblèm non, wap vini nap tann ou. Misye nan men nou la deja. Pou nèg yo pran Miguel nan rak la e maltrete nèg yap maltrete Miguel. Alouka avèk Flaco Boy. Gade, sa e pou yo li ye. Fòm jwenn nèg sa yo kanmenm nan rak la poum revandike avè yo kanmenm. Jwenn pou mwen jwenn Alouka avèk Flaco Boy. Depi m jwenn nèg sa yo, jan yo maltrete Miguel la, gade e bal m ap fè pou nèg sa yo. Bal! Ok, m ap rive sou ou. Dakò. M pral moutre misye moun. Sa k gen? Kenbe la manman. Sa k ap fèt? Nou poze w. Bon m di w. M gon misyon pou ou. Ou gon misyon pou mwen, bòs la? Ou gentan fè kè m kontan la wi, bòs la. Depi w pale m de misyon, e kòmsi w fè kè m kontan la wi. M bezwen pou w kidnape yon moun mwen. Bòs la, si w vle pou m fè yon kidnapin pou ou, ban m foto moun nan, epi gaz kole. M ap voye foto l ba ou, m ap voye lokalizasyon l ba ou. Epi gaz kole. An ke fè sa sou de chèz e m ba w sèvis rapid bòs la. Ou konn kiyès ki rele bourizen an, pa vre? Ou konn sa k bourizen an, pa vre? Lave m ap lave lè a ba ou. M gentan voye l pou ou wi. Bòs la, tèt rèd kou tche makak. Sèvis plis. Ok. Sèvis plis. M pa rete non. Bòs la, on sèl priyè l ye wi. Good job ti mesye. Pa gen pwoblèm non. Oh! Mesye nou pa wè non je mesye, sa ki mesye? Hey, mesye, oh, kòman sa mesye? Ou pa konn moun sa? Ki bagay n ap fè la mesye? Ou pa konn moun sa? Kiyès? Moun sa ou pa konnen? Ou pa konnen? Sa, men sa e pitit mwen mesye, ki bagay n ap fè la mesye? Oh! Anmwe! Mesye. Nan fò a nou pa la mesye. La menm nou pa la mesye. Sa fè ap nap fizye nap tiye misye. Sa k gen? Pa bouje! Men anlè! Ou pa konn kiyès ki Alouka a? M pa konnen. Fèmen dan w. E mwen k Alouka. Oh. Se ou k ap maltrete Miguel Boy a? E fou nou fou nou menm. Fè M pa fou. Fè bak. Ou pral konn si m fou talè. Fè bak. M pral fè w konn kiyès ki. Tenten w ap fè la a, Louka. Se ou k ap maltrete Miguel la, m gen pou m fiziye w kanmenm. Ou mati flako boy. Gade, gade men konparel ou a. Tenten l ye! Tenten l ye! Men anlè! Se ou k ap maltrete Miguel Boy a? E fou nou fou nou menm. M pa fou. Ou pral konn si m fou talè. Fè bak. M pral fè w konn kiyès ki. Tenten w ap fè la a, Louka. Se ou k ap maltrete Miguel la, m gen pou m fiziye w kanmenm. Ou mati flako boy. Gade, gade men konparel ou a. Tenten l ye! Tenten l ye! Yo! Depi w bouje m tire w. Tire m non. Ou wè pou frekansite w, m fè w peye sa w fè a. Depi w bouje m tire w. Pa rale! Pa rale! Depi w bouje m ap tire w. Tiye tenten an non. Jessica pran bal!